Bon, gen yon pakèt moun ki ekri m, ki di m konsa, men yo ta renmen kòmanse vann sou Amazon, men yo pa konn ki premye pa pou yo fè pou yo kòmanse vann sou Amazon. Bon, nan videyo sa, mwen pral eksplike nou ki premye sa pou fè, epi li fasil, pou ou ka kòmanse vann sou Amazon, epi nan kenpòt peyi w ap viv la, menm ke w ap viv Chili, menm ke w ap viv, m te ka di w Brezil, oubyen kenpòt peyi an. Men, m ap fè yon videyo ki konsakre a sa pou m eksplike nou nan kenpòt peyi w ap viv kijan sa fonksyone pou vann sou Amazon. Men nan videyo sa, m ap jis konsantre nou kijan pou kòmanse vann sou Amazon. Pou kòmanse vann sou Amazon, premye sa pou fè se kreye yon kont sou Amazon. Ok, lè m ap di nou kreye yon kont sou Amazon, gen yon kont ki se yon kont nòmal ke tout moun kreye pou achte. Sa vle di se yon kont achtè li ye ke tout moun ka kreye si w vle achte sou Amazon. Men la nou menm n ap pale de yon kont vandè. Sa vle di ou pa pral sou amazon.com, ou prale sou Amazon Seller Center.com. Ok? Men tou, mwen gen yon lis videyo totalman gratis sou chanèl mwen an. Al gade yo kote m eksplike w de A a Z kijan pou vann sou Amazon. Nan videyo sa, m eksplike tout modèl biznis ki gen sou Amazon, kijan pou chèche pwodui, m eksplike tout nèt o konplè. Si se premye fwa w ap gad videyo m, premye sa m ap envite w fè se abòne w, like epi toujou lese yon kòmantè, sa ede m anpil, dekwa pou m ka konn ki jan de videyo ke pou m fè pou nou, epi pou m ka konnen tou si nou renmen videyo yo. Bon, jan m ap di nou an, premye sa pou n fè se kreye yon kont. Kijan m pral kreye yon kont lan? Jan m di nou, antre sou Amazon, Amazon Seller Center, sa vle di Amazon Seller Center. Li ekri Seller an, ekri S-E-2-L-E-R, epi Center, nou konn kijan Center ekri. Bon, lè w fin kreye yon kont sou Amazon Seller Center, sa vle di ou gen 2 opsyon kont ou ka kreye sou Amazon Seller Center. Gen yon kont, se yon kont vandè regilye, se yon kont vandè nòmal, sa vle di, a kont vandè sa ou limite, ou ka vann, te ka di w, 30 pwodui chak mwa. Epi tou sou chak pwodui w ap vann, y ap pran yon, te ka di w, yon kòb apa de, te ka di w, 1 dola 50 apa. Epi ou ka vann jis 30 pwodui. Li pa anpil, men pou kòmanse, l ap ede w paske ou ka kreye kont sa totalman gratis, ou pa gen okenn kòb w ap bay. Dezyèm kont ki gen, se yon kont ki rele, se yon kont ki se 30, 39, non, 32 dola chak mwa. Ok, sa vle di si w gen yon ti kòb yon kote, ou peye 32 dola, 32 dola, kòb sa w ap tire l vit. Ok, sa vle di premye sa n ap fè pou n kòmanse vann sou Amazon, se kreye yon kont. Lè w ap kreye kont lan tou, kisa y ap mande nou? Premye sa Amazon ap mande nou, l ap di nou, petèt m ka fè yon videyo sou sa pou m moutre nou kijan pou n kreye yon kont, mwen pa konnen, men si m ap fè videyo, men paske se yon bagay ki fasil ye, m pa wè nan ki nesesite pou m fè yon videyo konsa. Ok, men premye sa l ap mande w, l ap mande w ki nasyonalite w, nasyonalite an, Amazon san fou de nasyonalite w, w ap mete nasyonalite w. Apre sa, l ap mande w lan ki peyi w ap viv, sa enpòtan anpil paske gen de peyi ou pa ka vann sou Amazon. Men ou pa bezwen enkyete w paske majorite peyi ou ka vann sou Amazon. Ki peyi ou ka vann sou Amazon? Non, ki peyi ou pa ka vann sou Amazon paske gen plis peyi ou ka vann sou Amazon. Ki peyi ou pa ka vann sou Amazon? M kwè Kiba ou pa ka vann, sou Kiba ou pa ka vann. Wè, ou pa ka vann sou Amazon, si w ap viv Kiba, si w ap viv Venezuela, ou pa kapab. Apre sa, m kwè petèt Ekwatè, apre sa, m kwè apèn 5 peyi sèlman ou pa ka vann. Apre sa, tout lòt peyi, si w ap vann, w ap viv Chili, ou ka vann, si w ap viv Ayiti, ou ka vann sou Amazon, si w ap viv Brezil, Gwadloup, oubyen kenpòt peyi an, ou ka vann sou Amazon. Ok? Sa vle di, w ap di men nan tèl peyi w ap viv. Apre sa, yo gen yon lòt dokiman yo ka mande w. Petèt yo ka mande w, paske mwen menm lè m t ap kreye kont mwen an, mwen m ap viv Kanada, lè m ap kreye kont mwen an, yo mande m jis paspò m oubyen si m gen yon kat, kenpòt kat lan, kenpòt kat didantite an, mwen m te jis bay yon, malgre yo te mande m si m gen yon paspò pou m ba oubyen yon lwa, m pa menm ba yo sa menm, m ba yo yon vye pèmi de kondi m te gen, m annik skane l nan yon enprimant mwen gen epi m voye l pou yo. Epi yo ka mande w yon prèv de faktirasyon. Mwen menm, mwen jis te fè, m fè yon foto avèk telefòn mwen an. Se, ki prèv m te ba yo ankò? Se yon bagay elektrisite. Se yon bagay elektrisite m, M fè foto epi se jis yo bezwen fè tankou la pou yo ka wè ke w ap viv lan peyi an vre epi adrès ou ba yo an reyèl paske gon pakèt moun ki fè yon pakèt fo kont sou Amazon, se sa Amazon ap evite. Men ou menm k ap viv Chili, ou menm k ap viv Brezil, se si w ap gen yon faktirasyon, pa egzanp, si w gen yon telefòn ou peye, ou ka di yo ba w fakti epi ou fè foto fakti an, epi si w ap viv Brezil ou pa ilegal, dezole, se si ke w ap gen yon papye. Ou te antre a paspò. Se swa w ap gen yon paspò epi ou bay jis paspò epi lòt foto bagay la epi se jis papye sa w ap mande w. Ok, lè w fin kreye kont ou kounye a, m eksplike nou kijan pou n kreye kont nou an. Lè w fin kreye kont ou kounye a, sa w pral fè kounye a? Lè w antre sou kont ou an kounye a la, se la ou pral kòmanse, m te ka di w, aprann tou piti. Aprann kijan w chèche pwodui. A fè sa rapid. Jis ale gad videyo kote m montre nou kijan pou n chèche pwodui. Chèche premye pwodui w, achte premye pwodui w epi voye l nan, voye l vann sou, m te ka di w, voye l nan antrepo Amazon epi ou kòmanse vann sou Amazon. Se konsa li fasil anpil pou kòmanse vann sou Amazon. Sa m vle fè nou konprann nan videyo sa se premye pa a pou n fè an. Depi w fè premye pa, menm jan gon pwovèb chinwa ki di w, yon wout, yon chemen ki di, ki gen 1000 pa, m pa konnen, li toujou gen yon premye pa. Se premye pa a ki pi enpòtan. Depi w fin fè premye pa, ou pral wè jan l fasil. Paske depi w gentan fin anrejistre sou Amazon, w achte premye pwodui w voye l vann, w ap vann li rapid. Men, mwen gen yon lis videyo, jan m di nou, al gade videyo sa yo, w ap wè ki materyèl w ap bezwen, w ap wè kijan pou w chèche yon pwodui pou w vann sou Amazon. Gon lòt videyo m pral fè, m pral di nou, kisa ki yon seller center. Sa vle di, si w menm ke w ap viv Chili, oubyen nan kenpòt peyi, w ap itilize yon seller center dekwa pou w ka vann sou Amazon. Men, mwen pral fè yon videyo, aprè m fin grave videyo sa, m ap fè yon videyo kote m ap montre nou kisa ki yon seller center epi kijan pou nou itilize yon seller center. Sa vle di si w ap viv Chili, w ap viv nan kenpòt peyi, menm kote w ap viv Etazini tou, Kanada, m ap eksplike nou kisa ki yon seller center. Epi tou, jan m di nou an, al gade lis videyo m gen si w vle vrèman aprann sou Amazon, paske Amazon, pou mwen menm, Amazon se youn nan pi gwo biznis, pi gwo biznis ki gen, sitou avèk sitiyasyon kowonaviris sa la. Lè w gade dè milyon, dè milyon pwodui y ap vann aktyèlman la sou, y ap vann sou Amazon. Epi, pa egzanp, ban m di nou yon bagay rapid, majorite, tout, bon, e pa majorite, tout pwodui w wè sou Amazon yo, se pwodui se moun tankou w, se moun tankou m ki mete yo pou vann sou Amazon, se vandè ki vann yo sou Amazon. Pwodui yo pa pwodui Amazon. Se moun, ben gen konpani tou yo menm, e menm jan avè nou konpani sa yo fè, menm ke l te Adidas ou menm ke l te whatever konpani l te ye an, li kreye kont vandè tou, epi li vann mak li sou Amazon, li vann pwodui l sou Amazon, ou menm tou, menm ke w pa gen mak, ou pa bezwen gen mak, ou ka vann kenpòt pwodui an tou sou Amazon, menm tenis Adidas tou, ou ka ale sou Amazon, depi w fin gen kont ou, w achte tenis lan avèk yon pri, ba pri, epi ou revann li. Men, jan m di nou an, mwen gentan pale, mwen gentan gen yon gwo lis videyo ki gen yon 12 a 13, 15 videyo, kote m pale de tout sa yo. Al gade yo pou w ka aprann vrèman biznis Amazon nan. Epi pa bliye toujou tekste m tou si w gen yon kesyon pou w ka poze m yon kesyon. Epi like, komante, se sa ki ede m, m te ka di w ki enspire m pataje plis videyo avè nou, paske mwen wè si se nou teks, si nou kite mesaj epi nou like, m ap di ok, videyo sa li enterese nou. Epi konsa tou mwen menm, mwen ka apòte nou plis videyo toujou. Tchaw!